Konfye m nan Dye. Nenpòt kote mwen ye, ni sou latè, ni nan lanmè twouble, nan tout traka, nan lavi sa, Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Konfye m nan Dye, konnen l ap pran swen mwen. Nan dezè a, ou nan move chemen, lanmè pouse m, Bondye kenbe m. Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Li gade flè yo nan chan toupatou. Li pran swen zwazo k ap chante pou nou. Jiska lafen, l ap veye mwen. Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Konfye m nan Dye, konfye m nan Dye. Konnen l ap pran swen mwen nan dezè a, nan dezè a, ou nan move chemen. Lanmè pouse mwen, lanmè pouse m. Bondye kenbe m. Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Li gade flè yo nan chan toupatou. Li pran swen zwazo k ap chante pou nou jiska lafen. L ap veye mwen, Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Wout la k ap di, wout la k ap di. Nyaj yo ka kouvri mwen, bèje a gade mouton jouk lafen. Apre mòn sa, apre mòn sa, m a wè syèl la, m a wè syèl la. Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Konfye m nan Dye, konfye m nan Dye. Konnen l ap pran swen mwen nan dezè a, ou nan move chemen, lanmè pouse m, lanmè pouse m. Bondye kenbe m. Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Gloire à Jésus! Seyè, ou se yon papa pou mwen. E mwen konnen, Seyè, menm nan lachè, kòman papa mwen te renmen mwen. Seyè, mwen konnen ou plis ke papa sa a. Ou plis ke papa sa a pou mwen. E Seyè, nou pa ka konpare w avèk papa sa a. Ou pa gen konparezon posib, Seyè. Ou va pran swen mwen. Ou va ede mwen. Ou va pèmèt, Letènèl, mwen travèse, monte mòn sa a, Seyè. E nou va wè la glwa de Dye apre nou fin monte mòn nan. Apre nou fin monte mòn nan, nou va wè la gloire de Dieu. Menm jan Jezi, lè l te fin monte mòn nan ak disip yo, ebyen disip yo, yo te wè la gloire de Dieu nan lavi Jezi, sou vizaj Jezi. Jounen jodi a, n ap mache avèk yon vizaj, yon vizaj fletri. Jounen jodi a, nou mache avèk yon vizaj ki pa reflete la gloire de Dieu. Jounen jodi a, nou mache avèk yon vizaj ki sanble flè ki pa awoze. Men Letènèl, lè nou fin monte mòn nan, lè nou fin monte mòn sa, Seyè, o Letènèl, nou va wè la gloire de Dieu. E lòt yo tou, Pè, yo va wè la gloire de Dieu nan lavi nou. Seyè, batay sa, Pè, Letènèl dèzame, batay sa se pa pou nou l ye non. Batay sa se pou Letènèl. Nou fè menm jan avèk Jozafa, nou remèt ou batay sa. Seyè, batay sa, Letènèl, Bondye vivan, s on bann aslè k ap batay batay sa. Batay sa, Letènèl, s on ekip demon k ap batay batay sa. Batay sa, Seyè, s on ekip zanj rebèl k ap batay batay sa. S on ekip ansyen, on ekip mafya k ap batay batay sa. E Letènèl, nou menm nou piti. Nou piti, Seyè, nou piti. Men Letènèl, mwen konnen, Seyè Dye Toupwisan. Mwen konnen, Seyè, lè w pran batay yo pou nou, Pè, Letènèl, menm lè nou parèt piti, menm lè nou parèt piti, men Bondye nou ap sèvi a, e menm jan avèk yon patat, lè w wè yon ti boujon pi piti, se lè sa a patat la pi gwo. Alelouya! Lè w wè yon gwo boujon k ap fleri, k ap mennen, k ap fè fèy, ou pa bezwen fouye l non, yon ti patat piti ki anba l, yon ti patat piti ki anba l. Men lè w wè yon boujon, yon boujon patat, li tou piti, li tou piti, e li an fòs, li tou piti, ebyen ou mèt fouye, s on gwo patat ki la. Se menm jan avèk yanm tou wi pè, e menm jan avèk yanm, lè w wè yon gwo boujon men longè nan yon yanm, s on ti yanm tou piti k ladan l. Men Letènèl, nou se moun ki abitye andeyò, Seyè Dye Toupwisan, lè w wè ou jwenn yon ti pwent boujon yanm, ou mèt fouye, ou mèt fouye, s on papa yanm, yon papa yanm ki la. Letènèl, nou konnen Seyè, avèk Bondye, pitit Bondye pa konn piti non. Pitit Bondye pa konn piti. Pitit Bondye pa konn piti. Sèvitè Bondye pa konn piti. Letènèl, ou se Bondye. Menm si pwoblèm yo vini, Seyè, Letènèl, nou konnen ou p ap kite pwoblèm yo redui nou nètale. Ou p ap kite maladi tèt chaje pote nou ale, Seyè, anvan lè nou. Letènèl, si se pou pwoblèm, Pè, Letènèl, gen pwoblèm wi, Seyè. Si se pou tèt chaje, genyen wi. Letènèl, se chak jou w ap gade w ap wè yon tèt chaje k vin devan w. Se chak jou Satan vin lage yon lo pwoblèm devan w. Pandansetan li menm l ap banboche. Pandansetan li menm Letènèl l ap paweze. Seyè, Letènèl, Bondye vivan, jiskezakan nou va fin moute mòn sa a? Jiskezakan fanmi m yo, yo va fin moute mòn sa, Seyè, Letènèl, Bondye vivan, fanmi m yo prèske pa gen tan pou yo viv, Letènèl, toutan s on maladi, toutan s on operasyon, toutan s on fann vant, toutan s on tèt chaje, Seyè, nou pote tout ba ou dan lapriyè, Letènèl, toutan nou sou kouri, toutan nou sou kite plas nou, toutan nou sou kite kabann nou, toutan nou sou kite chèz nou, toutan, Seyè, Satan vle kouri dèyè nou, kouri, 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 Seyè, maten an, o non de Jezi, Letènèl dèzame, maten an nou mande o non de Jezi de Nazarèt, maten an nou kriye dan le non de Jezi de Nazarèt, fwa sa, Seyè, se Satan ak kondisip li yo ki pou leve kouri, o non de Jezi de Nazarèt. Yo te mèt te byen plante, yo te mèt te plante depi lontan, yo te mèt te fè branch, dan le non de Jezi de Nazarèt, yo te mèt te gen rasin, Seyè Dye Toupwisan, maten an Letènèl, si yo pa rete kò yo trankil, si yo pa tande Bondye lè Bondye pale avèk yo, Seyè, se yo k pou kouri maten an, paske sa k Letènèl yo ye la, sa k Letènèl y ap batay la, Sa se Letènèl y ap di, o, ou pa konn, ou pa gen dwa pou padone, ou pa gen dwa pou padone fanmi sa, ou pa gen dwa pou padone fanm sa, ou pa gen dwa pou padone kay sa. Se avè w wi Letènèl yo ye. Seyè, ou di nou nou mèt ale deja, sa fè lontan. Ou di nou ale, pa peche ankò, sa fè lontan. Ou di nou leve, pran nat nou, mache. Ou di nou ale benyen au bassin de Siloé. Ou di nou ale vous montrer au sacrificateur, sa fè lontan deja. Seyè, ou lage nou nan pisin nan deja, ou delivre nou deja, sa fè lontan deja. Ou benyen nou deja, Seyè. Letènèl, ou te refize al nan fèt akoz de nou. Ou te refize monte Jerizalèm pandan ke tout moun t ap monte. Seyè, ou te di, jodi a, gon pitit ou, gon pitit ou ki antrave bò pisin nan. Tout moun pase, yo gade l, yo pa okipe li. Tout moun ap regle afè pa yo, afè pèsonèl yo, afè fanmi pa yo, afè zanmi pa yo, afè moun yo rekonèt. Letènèl dèzame, menm vil la, Seyè, ki ta sanse okipe l de sa yo, Letènèl dèzame ki an difikilte nan peyi l la. Letènèl, vil la, 38 an, wi, 38 an, 38 an lameri ap pase, 38 an gouvènman ap pase bò pisin nan, se te yon pisin ki te trè frekante, sa pa vle di yo pa t wè nèg la, yo te wè l byen pwòp, yo te wè l byen pwòp, yo fèmen je yo sou li. Maten an, Letènèl, menm jan yo te ka fèmen je yo sou nèg la, Seyè Dye Toupwisan, nou konnen maten an, Seyè, si yo pa konvèti, repanti, bay Bondye lavi yo, nou konnen lesyèl ap fèmen je l sou yo tou. Lè w wè latè fèmen je l sou ou, lesyèl fèmen je l sou latè li menm. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Lè w wè manman fèmen je sou ou, ebyen Letènèl fèmen je sou manman an li menm. Lè w wè papa fèmen je sou ou, ebyen Letènèl fèmen je sou papa a li menm. Lè w wè yon katye, yon zòn, yon fanmi fèmen je sou ou, Letènèl li menm nan syèl la, li fèmen je l sou yo tou. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Epi anplis de sa, se nan men Letènèl nanm yo ye. Seyè Jezi, maten an, nou priye w Letènèl, se pa nou k pou ap leve kouri toutan. Se pa nou k pou ap leve kouri toutan, pou jan nou viv byen ansanm avèk moun, pou jan nou renmen moun, Seyè, pou jan Letènèl nou pa anmède pèsonn moun, Seyè Letènèl dèzame, pou jan nou pa annuiye pèsonn moun, nou prefere pa mache lakay moun pou nou pa annuiye pèsonn moun, Seyè Dye Toupwisan, pou jan Letènèl dèzame, nou toujou mete tout moun men wotè, Seyè, pou jan Letènèl, sa ki gen pou fèt pou yon moun nou toujou fè l, Seyè Dye Toupwisan. Letènèl dèzame, poukisa se nou menm ke Satan rete pou l annuiye maten midi swa nan kò nou, nan lespri nou, nan fanmi nou, l annuiye pitit nou yo? Seyè, gen de lè, gen de lè, timoun yo chita la byen pwòp nan ti òdinatè yo y ap jwe, sa w tande a yon ekip rele yo sou òdinatè a, Letènèl, sa w tande a yon ekip rele yo sou òdinatè a, epi lè yo tounen, yo tounen entoksike, Lè yo tounen, yo tounen gaga. Lè yo tounen, yo tounen tankou moun ki te nan, ki pèdi. Letènèl! Nou pote sa ba ou dan lapriyè. Nou menm nou piti. Epi apre sa, lè demon yo fin fè mechanste sa yo, epi apre sa, yo lage rès la ban nou. Yo lage l pou nou, pou nou jere. Yo lage anksyete a yo ban nou pou nou jere. Yo lage kòlè a yo ban nou pou nou jere. Yo lage endisiplin nan yo ban nou pou nou jere. Jezi, pitit fi w remèt tout sa ba ou nan lapriyè. Nou remèt tout sa ba ou nan lapriyè, menm lè n ap viv nan yon peyi kote ki gen tout kalite ajan sekrè, ki gen tout kalite polisye, ki gen tout kalite jandam, ki gen tout kalite militè, ki gen tout kalite fòs. Letènèl dèzame, sa pa anpeche pitit nou yo tounen tenten. Sa pa anpeche Seyè Dye Toupwisan yo rele yo sou iPad la. Sa pa anpeche yo rele yo sou selilè a Letènèl pou yo tèrifye yo, pou yo entoksike yo, pou yo deranje yo mantalman. Apre sa, pou yo lage yo ban nou kòm vagabon, pou yo lage yo ban nou nan lari a, pou yo lage yo ban nou, Letènèl dèzame, lè yo fin entoksike yo, lè yo fin defèt yo, apre sa pou yo lage rès la ban nou, nou menm pou nou pase mizè avè yo kòm paran. Seyè, nou pote sa ba ou dan lapriyè, mwen menm m pa kapab ankò, Pè. M pote tout ba ou dan lapriyè, paske w di, pa pote fado yo sou do nou na kofre. Ou di nou jwenn ak ou nan lapriyè. Ou di nou pa pote chay yo sou do nou. Letènèl, e Bondye, na kokobe, ou, na bouch nou a vire lanvè, sèvo nou va kraze. Ou di nou pote tout ba ou nan lapriyè. Maten an, Seyè, e pa sèvo nou k pou kraze, se sèvo Satan ak kondisip li yo. Se yo k pou kraze. O non de Jezi de Nazarèt, nou menm se pou nou gen lè men leve pou nou adore w. Nou konnen Seyè Dye Toupwisan, Letènèl, nou pa bon, nou pa diy, paske si nou te bon, e pa la a Satan ta jwenn nou pou l ap vin tèrifye nou de mèm. Seyè, men Letènèl dèzame, lè nou rele nan pye w, lè nou rele nan pye w, ou tande kri nou yo. Seyè, maten an, Papa, nou priye w tande, tande kri nou yo, tande rèl nou yo, Seyè, o non de Jezi, o non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi de Nazarèt, gloire à Dieu. Tande kri mwen yo, Senyè tande rèl mwen. Nan bout tè mwen ye la, m ap rele nan pye ou. E lè kè m kase tout bon vre, kondwi m sou wout la, kote m pa ka rive, kote m pa ka rive, ou pi wo pase mwen. Se ou k pwoteje m, se ou ki defans mwen. Seyè, kenbe m pi pre w, pou lènmi m yo pa jwenn.